Hi guys! Videyo ke m pote pou nou jodi an, se yon tretman natirèl ki vrèman bon, ki kapab ede ou menm ki genyen pwoblèm tous, grip, rim, ou menm ki genyen pwoblèm estoma w ap fè w mal, estoma w ap brile w, ou menm ki santi w vrèman genyen yon ilsè destoma ki vrèman ap trakase w, ou pa konn sa pou fè. Ebyen mwen envite w gade videyo tretman sa, fè l jan ke mwen montre nou pou nou fè l lan, kote ke m garanti w w ap jwenn yon soulajman kanmenm. So premye bagay ke nou bezwen pou nou kapab fè tretman sa, jan ke n ap gade sou ekran la, nou bezwen ten. Ten an se yon pwodui natirèl ke nou genyen ki vrèman bon, ki kapab ede nou pou kapab remonte sistèm iminitè nou. Ten an ranpli an antioksidan, antibakterya, anti-enflamatwa, epi li ranpli avèk anpil anpil vitamin ki vrèman bon, ki kapab ede nou pou kò nou kapab rete an bòn sante. So, ten an se yon pwodui natirèl ki vrèman bon, ki kapab vrèman bouste sistèm iminitè w pou kapab anpeche on seri de maladi antre sou ou, tankou nou genyen maladi ke nou rele arthritis lan. Ebyen, ten an se yon pwodui natirèl ki vrèman bon, ki kapab ede w. Si toutfwa ou santi w genyen doulè destoma, ou vrèman santi w genyen kè plen, ebyen ten an se yon bon bagay ki kapab ede w. So kounye a la, an nou pase nan lòt engredyan ke nou bezwen pou nou kapab kontinye ansanm avèk tretman sa. Lòt engredyan ke nou bezwen pou nou kapab kontinye ansanm avèk tretman sa, se jenjanm. Jenjanm lan ranpli an antioksidan, antibakterya, anti-enflamatwa. Bagay sa yo se yon seri de bagay ki vrèman bon pou kò nou, pou kapab ede sistèm iminitè nou ranfòse, pou kapab anpeche yon seri de maladi antre sou nou trè fasil. So, jenjanm lan li trè trè bon pou kapab ede w, pou kapab rechofe san w. Jenjanm lan se yon pwodui natirèl ki vrèman bon, ki kapab ede ou menm ki genyen doulè destoma, ou menm ki santi w toujou anvi vomi, ebyen jenjanm lan li trè trè bon, li kapab ede w amelyore sitiyasyon sa yo. Lòt bagay ankò ke nou bezwen jan ke n ap gade la se jiwòf. Jiwòf lan ranpli an antioksidan, antibakterya, anti-enflamatwa, avèk anpil, anpil lòt benefis ki vrèman bon pou kò nou. Li vrèman bon pou kapab amelyore doulè nan kò nou, li vrèman bon pou ou menm ki genyen doulè destoma, ou menm ki genyen kranp, tèt fè mal. Ebyen jiwòf lan li se yon bon pwodui natirèl ke nou genyen nan kwizin nou ki vrèman bon, ki kapab ede w. So n ap bezwen apeprè 6 grenn jiwòf pou nou kapab fè tretman sa ke nou pral fè a. Lòt bagay ankò ke nou bezwen se kanèl. Kanèl lan ranpli an antioksidan, anti-enflamatwa, antibakterya. Kanèl lan vrèman bon pou kapab ede w rechofe san w, ou menm ki vrèman santi estoma w fèb, ebyen kanèl lan se youn nan pwodui natirèl ke nou genyen nan kwizin nou tou, ki kapab ede w ranfòse sistèm iminitè w, pou kapab anpeche yon seri de move bakterya antre sou nou. Kounye a la, an nou ale nan preparasyon tretman sa, epi dènye bagay ke n ap bezwen pou nou kapab kontinye ansanm avèk. Jan ke n ap gade la, mwen gen yon veso sou dife an. Kounye a la, nou bezwen apeprè 3 vè dlo pou nou kapab mete ladan l, pou nou kapab ale fè tretman sa. Sa n ap fè kounye a, nou gentan gen dlo nou, n ap ajoute ten nou nan dlo an. N ap ajoute ten nou nan dlo an kounye an, pou ke nou kontinye ansanm avèk lòt bagay yo. Mwen genyen jenjanm yo kounye an la, kote ke m te montre nou li, ok. So mwen netwaye l, mwen retire tout po sou li, epi mwen lave l, mwen rache yo jan ke n ap gade an. Kounye a n ap mete yo nan dlo ki genyen ten an ladan l. Apre sa, lòt bagay ke n ap kontinye mete, se 6 grenn jiwòf, jan ke n ap gade a. Kounye la, pou kanèl lan, n ap pran 3 baton kanèl, n ap ajoute ladan l. Nou genyen tout engredyan nou nan veso nou kounye la, sa ke n ap fè, n ap kite l bouyi pou apeprè 10 minit. Apre sa, n ap retounen pou nou wè lòt bagay ke nou bezwen pou nou kapab konplete ansanm avèk li e kòman ke pou nou pran l. Jan n ap gade an la guys, se konsa ke tout bagay yo ap bouyi. Kounye an la, 10 minit lan rive, m ap etenn dife an, m ap kite l fon repoze, epi apre sa pou nou kapab koule l. Kounye an la, n ap koule bwason nou. Epi lòt bagay ke nou bezwen pou nou kapab konplete ansanm avèk li, se sa ke n ap gade la ke m ap montre nou an, ki se siwo kann. Siwo kann nan ranpli avèk anpil anpil benefis ki vrèman bon pou kapab ede w ranfòse sistèm iminitè w. W ap pran yon tas nan bwason sa aprè ke w fin prepare l, epi bagay ke n ap bezwen pou nou kapab ajoute ladan l pou fini, se siwo kann. Siwo kann nan w ap pran demi kiyè, ou p ap fin pran yon kiyè plen, w ap pran demi kiyè siwo kann, w ap mete l nan bwason sa ki nan tas lan. W ap bwase l, asire ke li fonn. Aprè sa, jan ke w ap pran l, w ap pran yon tas nan maten, yon tas nan sware avan ke w al dòmi. Asire ke ou fè l jan ke mwen montre w lan, avèk engredyan ke mwen montre nou an, si ke nou bezwen jwenn yon rezilta ki pafè. Kote ke tretman sa, li pa genyen yon nonb de tan w ap fè ansanm avèk li, li se yon tretman depi ou genyen tout engredyan ke mwen site la yo, mwen montre nou yo, ou kapab kòmanse fè l depi jodi an menm pou kapab ede w ranfòse sistèm iminitè w. Lè ke w fè bwason sa, li vrèman bon lè ke l ranfòse sistèm iminitè w, nenpòt viris ki ta vini pou al chita nan ou, pou vrèman ba w yon pwoblèm oubyen jete w atè, ebyen l ap konbat ansanm avèk viris sa. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!